Bonjou, bonswa zanmi mwen yo, kijan nou ye? Jodi a mwen pote yon sijè ki trè enpòtan pou nou menm, ki se malediksyon ansestral. Espesyalman nou pral wè Moyiz. Se pa Moyiz Janchal, se pa Moyiz Jovenel, men se Moyiz sèvitè de Letènèl. Malgre Dye itilize Moyiz pwisamman, men akoz de malediksyon sa a ki se lakolè, li anpeche Moyiz rantre nan Kanaran. Rete swiv ti videyo sa avè mwen jiska lafen. Nou pral detaye avè w lavi de Moyiz e n ap montre w kote malediksyon sa a soti li rive sou Moyiz la. Mèsi anpil a ou menm ki kontinye sipòte chanèl sa a. Mwen remèsye ou. Ou menm ki poko pase wè chanèl sa ou di mwens ou poko abòne ou wap gade videyo ou poko abòne, mwen ankouraje ou abòne a chanèl la. Paske lè ou fè sa, li ap vrèman, vrèman enpòtan pou nou menm. Mèsi. An nou fè yon ti rale sou lavi Moyiz. Moyiz, kijan l fè fèt? Ki kote l fèt? Moyiz, manman l avèk papa li te esklav ann Ejip. Pa bliye, alepòk, Ejip se te premyè pwisans mondyal ke li te ye. Ebyen, nan esklavaj moun yo, wa a te pase yon odi. Li te di, nenpòt fi ki fè yon ti gason, pou yo touye l, paske yo te kòmanse wè pèp Izrayèl la, ki se Jwif ansyen tan yo, te peple twòp. Ebyen, lè yo fè Moyiz, Moyiz, moun k al akouche dam nan, li di, ti gason sa a, nou p ap touye li. Paske gras Bondye te gentan kouvri Moyiz. Ebyen, manman Moyiz, lè l wè Moyiz ap grandi, li pran Moyiz, li mete l nan yon ti panye, l al mete li sou nan rivyè kote pitit fi Arawon yo, konn Farawon yo, konn benyen. Ebyen, yo wè Moyiz, gras Bondye sou li, yo pran Moyiz. Ebyen, Moyiz, malgre yo t ap detwi tout ti gason ki fèt nan ras ejipsyèn nan, ebyen, Moyiz grandi lakay Farawon. Moyiz pran tout edikasyon pitit Farawon pran. A tèl pwen, yo menm fè konnen Moyiz sa a gen posiblite pou li te devni youn nan Farawon yo. Ebyen, menm Moyiz sa a, malgre posiblite ke li te genyen pou li te devni youn nan Farawon yo, Moyiz pa t lage zansèt li yo. Li te toujou konnen ke kòd vant li lye avèk Izrayelit yo. Ebyen, yon bon lè, pandan Moyiz ap fè yon ti flann konsa, li gade l wè yon Ejipsyen k ap maltrete yon Izrayelit, ebyen, li touye Ejipsyen an nan kòlè Moyiz. Moyiz, pa bliye, se te yon nèg ki te trè kolerik. Ebyen, se sou kòlè Moyiz la nou pral pale w. Paske, anpil nan nou menm, gen de bagay k ap rive nou nan lavi, nou toujou ap poze kesyon, ki kote m jwenn bagay sa yo? Ki sa k koz bagay sa yo? Ebyen, menm jan avèk Moyiz, si Moyiz te jwenn repons bagay sa yo bonè bonè, kote li rive a, pou l pa antre nan Kanaran, li pa t ap rive la. Li t ap rive jiskobou. Pa bliye, lavi Moyiz, li te divize an twa pati. Yon premye pati, Moyiz te panse ke li te yon bagay, paske li t ap pran menm edikasyon avèk ti farawon yo, li te nan lakou wayal, li panse ke li te yon bagay. Dezyèm tranch nan lavi Moyiz, lè l fin touye Ejipsyen sa a, li kouri l al kache lwen fas Ejipsyen yo, pou yo pa touye li. Ebyen, Moyiz pral konnen de moman trè difisil nan lavi li. Li fè 40 an ap travay al gade mouton, ap fè yon ekip travay trè dwòl pou bòpè li, Jetwo. E menm Moyiz sa a, twazyèm etap nan lavi li, Dye pral montre Moyiz se li menm ki ka fè moun yon bagay. Ebyen, Moyiz sa a, Bondye voye l bay pèp Izrayelit la pou yo te kapab retire yo nan esklavaj. Pou Moyiz te kapab retire pèp sa an esklavaj. Men malgre Dye deklare menm li di, Moyiz se sèl nèg mwen pale fas a fas avè li, poutan Moyiz li genyen yon malediksyon ki pandye sou tèt li. Ki malediksyon li? Se malediksyon kolè lan. Moyiz, malgre li te sèvitè Bondye, sa a li pa t ka jere l. Kesyon kolè Moyiz, li pa t jwe a sa. E sa k fè, Moyiz, pandan Bondye te rele l pou l al fè 40 jou pou Bondye te ekri tab lalwa a pou li, Lè l desann, li wè istwa pèp la, ebyen, tab sa k te nan men l, li kraze l, kolè l fè l kraze l. Moyiz, lè Bondye di Moyiz, al frape e al pale avèk woche a, Moyiz frape woche a. E se tout bagay sa yo ki pral rann Moyiz pa antre nan Kanaran. Men, ki sous menm, ki sous menm bagay sa a? Ebyen, nou pral wè sous sa a, nou jwenn li nan Jenèz 49, lè papa Jozèf, ki te Jakòb, ap beni timoun yo, li di, Levit, la race lévite. Nan Jenèz 49, ou kapab al li li, li pale de ras Levit la, ki se yon ras kolerik. Ebyen, paske ras sa a se yon ras kolerik li ye, e pa bliye, ni manman Moyiz, ni papa Moyiz, yo eritye kolè sa, paske yo soti nan tribi Levi. Ebyen, se la a Moyiz jwenn kolè sa. Men pa bliye, nan Oze, Bondye deklare, li di, pèp mwen an ap peri, fot de konesans. Nan Oze 4, vèsè 6. Paske Moyiz pa t chèche konnen rezon kolè sa, li fè l pa antre Kanaran. Ebyen, zanmi m, sitou nou menm Ayisyen, gen anpil malediksyon ki pandye sou tèt nou. M ap ba w ti konsèy, chèche konnen koz malediksyon sa yo. Jwenn granparan w, Poze yo kesyon e kraze malediksyon sa yo si w vle beni. Zanmi, sa fè lontan ke nou pa t pale, mwen te vrèman kontan pou m te pote ti videyo sa pou ou e m espere ti videyo sa pote anpil, anpil pou ou. Mèsi a ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou te swiv ti videyo sa avè mwen. Mèsi bokou a ou menm ki abone a chanèl la, ou menm ki poko fè sa, m ap kontinye di w al fè sa kounya. Paske nou toujou ap chèche pou nou pote pou ou. E nou touche tout pwen avè w. Mèsi. A byento pou yon lòt videyo.